Pawòl la pale. Lougawou. M ap manje w kanmenm. Swa swa. Swa swa. Swa swa. Lougawou. Ben mwen, sa w gen? Sa w bezwen? Oh! Lè ti dam fè m pawòl la, a pa gwo vant. On galipòt bon gwòs. Wè, si s on tifi, on lougawou. Si s on ti gason, on galipòt. Ha ha! Ti nèg, konprann bouch ou, jan w ap pale. Wè sa m ap manje w. Mwen m ap manje w aka oubyen w marinad. Ok, sa w vin fè la? Monchè, m p ap ba w manti. M gon grangou ki vle chante antèman m san m poko mouri la. Men pa aza, èske w pa gon on grapday, on dènye lè fè m kado la? M pa gen manje non, on ti rès m gen la, si w vle m ap ba w li. Oh! Ak peyi di sa? Ayday monchè, ayday, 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 ayday. Ayday, ayday, m ap tann ou kounya. M ap tann ou. Oh, oh, oh. Mèsi bèlman. Ou mèt kenbe kouvèti, ou mèt kenbe, ou mèt kenbe. Waw. Manje a bon. On moun ka pran tout vye merit. Tout vye bagay. Men, rayi chwal la di k bay gwo, ou konn fè manje. Eh, manje a ki fè w ban m tit konsa. Non, se pa sa. Sa li, sa k bèl, ou konn fè manje. Ou ka gen tout vye merit kòmsi manje pi ta bon yo lougawou, men sa ou konn fè. Si m pa t ba w manje a la, lougawou m t ap ye. Ha, ou sou men w! Konn jan pou jere m. Depi m fè l kounye a ban m manje, m p ap di w anyen. Sa m gentan antre nan studio la m fè yon mizik pou ou pou bagay sa la. Lougawou. Kote m koute w? Sa pou fè? Ban m di w sa. Daprè ou, e konnen m pa konnen, e wè m pa wè. Depi kilè w te bon moun konsa pou w ap ban m yon manje ou pa met pwazon ladan? E wè m pa t wè w? Adje! Gade, gade ti lougawou sa k panse ka manje m. E sa m fè menm pou m manje w menm? Wè, menm lè pwazon lan, se yon pwazon poyi. Wè, ti pwazon m nan se Pro Max, yo pa ka fè m way. M ap manje w kanmenm. Bon! Ey, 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 ban m di w, ban m di w. Pwochèn fwa, met yon ti disèl anplis nan sòs la. Paske pa ba zonbi yo w ap fè manje sa, oke? Lougawou. Adje! Non, non, gade yon sezisman. Sa m fè moun yo, Letènèl?